Atò avanyè pou gwosè bagay sa poste anba yon pòs sou paj Facebook la pou okenn moun pa t gentan wè l. Paske mwen te panse se yon jan Bondye te fè pou se pa mwen ki pale wi, aah kòmsi pa gen okenn screenshot menm ki te gentan fèt. Salut YouTube, salut tout moun, se Carolo Zen ki tounen ansanm avèk yon lòt bèl videyo pou nou jodi an. Videyo jodi an, jan nou ka wè deja nan tit la, mwen vin pale nou de relasyon Katie and Widy ki anpil moun ap pale sou rezo sosyo a, ki ta sanble ke relasyon an pa la ankò. Nou tout konnen Katie and Widy se de koup kòmsi yon koup ki te ansanm, ki te konn fè bèl videyo sou YouTube la, ki te konn mete plezi, fè prank, fè tout bagay sa yo, bèl challenge. Mwen te vrèman apresye yo, mwen vrèman jiska prezan toujou m gen menm lanmou an pou yo. Malgre gen anpil bagay ki ap sikile, ki ap di ke moun sa yo pa ansanm ankò, kote ke nou pa gen prèv a 100%, men nou pa timoun piti, gen kèk kòmantè oubyen kèk pòs Katie oubyen Widy fè sou rezo sosyo yo, yo ka moutre ke vrèman moun sa yo ta nan gwo diskisyon e sa, nan diskisyon yo ye a ta sanble ke pa ka gen yon solisyon pou sa. Avan menm antre nan videyo a pi fon, m ap di mèsi a chak grenn moun ki abòne ansanm avèk chanèl la. Mèsi avèk ou menm ki te kite yon like, mèsi avèk ou menm ki te kite yon kòmantè, e mèsi avèk ou menm ki p ap soti sou videyo sa san ke ou pa abòne. E m remèsye tout moun ki toujou pataje chanèl la ak yon fanmi, yon zanmi, nou p ap regrèt. E m pa bliye giveaway la, m te di nou, mwen toujou panse ansanm avèk giveaway la, se ke nou poko fin ranpli tout kondisyon yo ki fè m poko fè giveaway la toujou. Depi nou fin ranpli kondisyon ke nou te genyen yo, mwen ap fè videyo a trè pwochènman sou chanèl la. Mwen pral kite nou ansanm avèk intro a epi n ap rantre touswit pou rès detay videyo. Pral gen zen! Men bagay, men bagay, men gade se yonn pa yonn w ap wè n ap epapiye. N ap epapiye, w pral sezi wè sa k pral gen la. Pral gen zen, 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 pral. Yon lè k ap vini, m konnen m ap ka poste sou paj sa. Ou menm ki renmen m ak tout kè w, follow paj Katiana Adam pou n ka konnen lè mwen ouvè yon paj. Mèsi deja ak tout cheri m ki toujou sipòte m, li te mèt se nan 20 tan, 30 an m ava bay istwa m. Jan m te di konsa nan kòmansman videyo a, sanble ke moun sa yo gen yon gwo pwoblèm ke ki pa gen solisyon. Paske vrèman konn gen koup ki gen diskisyon, vrèman konn gen separasyon antre de moun yo lè yo renmen. Men kote bagay sa rive a, se vrèman yon bagay ki grav li ye. E sa m panse mwen menm de pòs sa ke Katie li menm li fè sou Facebook, pòs sa te fèt, lòt pòs la se sou Instagram ke li te fèt. Si w p ap swiv moun sa yo nan Facebook, nan Instagram, ou ka toujou abòne ansanm avèk chanèl mwen an. Mwen menm m ap pote ti deklarasyon pou nou, pou m kapab fè nou wè kòman bagay yo ap mache sou rezo sosyo yo. Ok, mwen sa m panse ansanm avèk pòs sa li fè a, se ke ta sanble ke Widy pa ba li aksè ansanm avèk paj ke li te genyen sou Katie and Widy an. E nan dènye videyo ke yo te poste, lè yo te di ke yo separe bagay sa yo, yo te nan kont bagay sa yo, nou te ka wè ke Katie te di sa nan videyo a, malgre sa pa t fè anpil pale anpil, men Katie te di konsa ke ou sonje w kenbe chanèl Katie and Widy an, li di non li pa t kenbe chanèl la, si Katie te vle chanèl la, li t ap bay chanèl la. Mwen menm ti konsèy pa m, menm ke ou te ansanm avèk yon fi, ou vin pa renmen fi a, ou gen lòt fi, oubyen m pa konnen, li ka gen yon pwoblèm nan relasyon an, nou pa ka jere, nou pa gen ase matirite pou nou jere l, ok, sa vin mennen separasyon, sa toujou rive, ok, men ou pa sipoze kòmsi sa m ap pale pou Widy, m pa kwè Widy te ka rive nan yon kòmsi moman pou l ta ap sezi paj Facebook oubyen YouTube ke li fè ansanm avèk Katie. Paske ou konnen ou gentan gen yon timoun ansanm avèk moun nan, nou marye, nou fè konbyen tan nan kay ap viv ansanm. E de videyo m ap gade de nou menm, nou gen prè de anpil tan ansanm depi Ayiti, nou te ansanm depi lè nou te piti, nou te ansanm. Se pa kounye a pou n ap kite kòmsi nenpòt ti bagay vin fè pale anpil, e non plis tou, nou te gen dwa separe, nou toujou pale, nou toujou gen kòmsi lanmou youn pou lòt, sa pa t ap yon pwoblèm paske nou gen yon timoun nan fwaye a. Nou pa ka ap kòmsi hing hang hing hang pou n ap sezi paj lòt. E sa vrèman fè m mal, sa vrèman pa fè m plezi pou m wè jan de pòs sa yo. E nou pa egare, nou pa timoun piti, yon moun ka di konsa, ok, nou p ap pale de sijè a, men pa di ke moun yo pa nan yon ti pwoblèm kanmenm. Menm si yo pa ta separe kòmsi pou yo ta bay divòs, men kanmenm moun sa yo, yo p ap viv ansanm. E m byen kwè ke Widy se kay sèl ke li ap viv, li pa nan kay la ansanm avèk Katie. E dènye videyo Katie te lage a, li te fè nou konnen ke sa k fè Kaïssa pa ka wè papa l, se paske papa l genyen yon malalèz ki gen tout sentom e maladi an. E gen anpil moun ki di se pa vre, se paske Widy pa nan kay la. E ta sanble vre, Widy ta sanble pran tout afè l, li kite kay la, li al jwenn sè li. Mwen pa vin di l a 100%, men gen anpil bagay ki parèt vrè nan relasyon moun sa yo. Kouraj wap bay kòw, nèg la kitew wap ranse chak swa w pral kouche ou kriye. Epi moun nan Katie reponn li di mwen ou itilize bouch ou pou sal ta sipoze fè. Mèsi bebe. Ok Katie pòs sa Katie te fèl nan yon videyo kote ke li tap danse, mwen menm pou mwen videyo a m panse ke se paske li te di Widy malad, Widy gen sentom maladi an, sa vle di Widy ta refè, mwen menm se sa m panse de videyo kote li te fè li tap danse a. Men sa vle di, videyo a genlè se le contraire, ok? Epi moun sa te reponn li pou l di l konsa se kouraj li ap bay kò li. Nèg la kite l, li kite nèg, chak swa li pral kriye. Of course, fò l kriye paske li te renmen mari l. Imajine w nan yon relasyon, ou gen dwa pa ka viv ansanm avèk moun nan, moun nan gen dwa gen yon defo, oubyen gen dwa gen yon bagay ki pase, nou pa ka rete ansanm ankò. Men sa pa vle di ke moun nan annik kite w imedyatman, ou pral annik rete kòmsi pou kontan, pou bagay, pou sesi, pou sela. W ap toujou kriye paske relasyon se pa yon bagay ki fasil ditou, ditou, ditou. Lè yon moun antame yon relasyon ansanm avèk yon moun, pou l marye ansanm avè l, se yon risk li ye, li pa vrèman fasil, se yon bagay ki vrèman difisil. Si w pa mete tèt ou sou zepòl ou, ou p ap konnen kisa pou fè nan relasyon e kòman pou jere relasyon, sitou moun ki ap kòmsi poste relasyon yo sou rezo sosyo. Mwen, m pa di relasyon sou rezo sosyo pa bon, men anpil fwa lè nou sou rezo sosyo ansanm avèk relasyon nou, sa kòmsi gen yon pati ladan l ki pèmèt afekte relasyon nou anpil, anpil, anpil. Paske si mari w la li menm li pa yon moun ki ka jere rezo sosyo, ou menm antanke fi a ou gen dwa ka jere rezo sosyo a, mari w gen dwa pa kapab. Lòt fi pral ekri l nan inbox li, yo pral kòmsi DM li, ou konprann, e pito e gason li ye, si se yon moun tèt fèb li ye, bagay sa yo, tout sa yo ka vin kòmsi, vin yon bagay. E nou te konn tande jan Katie te konn ap pale, sa vle di, Widy konn gen fi ki ap ekri li sou rezo sosyo a, tout bagay sa yo. Se yon pwoblèm ke li ye, ok? Mwen menm, si m te nou menm, m t ap fè yon jan, m pa kòmsi twò ekspoze relasyon mwen sou rezo sosyo, paske menm jan rezo sosyo a ka ba w popilarite a, konsa tou li ka fè w pèdi yon bagay ki chè anpil ansanm avèk ou menm. E pa gen moun ki gen madanm yo oubyen mari yo ki ta renmen pèdi yo, ok? Se pou sa nou tout ap fight, se pou yon relasyon meyè, se pou nou ka viv lontan ansanm avèk tout, ansanm avèk moun ke nou gen nan vi nou an. Mwen menm, ki ti konsèy m ap bay Katie, si moun nan li menm li te vin nan vi w, nou wè ke gen anpil moun k ap di se rezidans nan Widy fin pran, Widy ale, ok? Mwen menm mwen pa fin kwè se ta verite. Ti konsèy pa m menm si w te renmen moun nan, ok, mal la deja fèt, mal la deja la. Si Widy ta kite w cheri, ou pa ka chita nan yon kwen pou ap fè kòmsi fè tèt ou pase mizè, swa w ap kriye, ou pa manje, oubyen nan yon kay pou ap fè strès, e kòmsi kouvri. E nou tout konnen maladi ki rele depresyon an, se vrèman yon gwo maladi li ye. Lè w tonbe an depresyon, sa ka vrèman afekte w e afekte ti pitit fi w la, ou gen yon bèl ti pitit fi. Tout sa k rive, se paske yo te fèt, yo te la deja pou sa te rive. Si ou menm ansanm avèk Widy ta kite, e m konnen ke se yon verite ke nou kite, sa ka rive nou retounen ankò, sa pa yon pwoblèm, men kòmsi Katie gen yon ti jan l ap kache, e kòmsi moun ki ap swiv li yo, l pa vle bagay la pete, paske m konprann sa l ap fè a, li pa ta renmen pou maryaj li kraze. Se sa k fè m panse Katie pa janm poste, el pa janm vin di nou anyen sou sa, se paske li pa ta renmen maryaj la kraze. Dè ke l vin fè yon videyo, li di nou men mari di pa ansanm ankò, se ke tout bagay fini, pa gen anyen k ka ranje ankò. Men si tout fwa li kenbe, li kenbe pou l ap sere nou, pou kòmsi li pa poste videyo pou l fè nou konnen yon bagay, se paske li vle toujou kòmsi sove maryaj la. Mwen menm konsèy mwen pou ou, se pa chita ap kriye, se mete fanm nan fanm ou, al travay, si ou gen ti kòb ou, sanble ti kòb ou, gade, fè ti kò bèl, bagay sa yo, paske si w wè Widy ale, se paske l pa t pou ou, si l te pou ou, li t ap rete ansanm avèk ou, whatever w te ba l rezidans ou pa, gen anpil fi m konnen ki bay gason rezidans, nèg la rete ansanm avè yo, konsa tou gen anpil tou, ou fin ba yo rezidans lan, se kòmsi se engra yo ye, yo kòmsi bliye tout sa w te konn fè pou yo, yo jis fin pran rezidans lan, epi yo vire do yo al fè wout yo. Gen anpil ki konsa, men si l te pou ou cheri, menm ke w te ba l 10 rezidans, li t ap toujou rete. Depi w wè l ale, se ke li pa t pou ou. Mwen menm se ti konsèy sa m ba ou, piga w kòmsi w ap pede bay tèt ou pwoblèm. Kite l ale, ok, kite l ale, si l bon pou li, l ap wè l, paske l gen dwa panse l ap kite w, l pral jwenn yon pi bon pi devan, epi tou se nan tchouboum li al lage tèt li. Pou tout moun ki ap fè kòmantè negatif yo, jan n ap gade kòmantè sa yo m sot mete la, pa gen relasyon ki pa konn gen pwoblèm. Tout moun toujou gen pwoblèm nan relasyon, ok? Ou gen dwa wè jodi a se Katie and Widy, epi demen si Dye vle se yon lòt sa rive. Tout moun konn gen ti pwoblèm ansanm avèk mennaj yo, diskisyon, bagay sa yo. Men konn gen yon pwoblèm ki pi grav ke yon lòt, konn gen yon pwoblèm ki pa ka rezoud. Konsa tou, konn gen yon pwoblèm tou, lè de moun yo jwenn yon bon moun ki chita ki pale ansanm avèk yo e ki pote yon solisyon nan fwaye a. Ou menm si w wè w ap viv byen ansanm avèk mari w, di Bondye mèsi paske lè w wè de moun marye se pa yon bagay ki fasil, Satan toujou bezwen antre nan mitan moun yo pou l mete divizyon, pou l mete chagren, tristès, dlo nan je, pou l fè chak moun yo al anbò epi pou l fè timoun nan vin ap viv pou kont li oubyen swa a manman oubyen a papa e ki vin rann timoun sa. Li menm li manke afeksyon pou li viv. M p ap fè videyo a twò long, se la m ap kite. Mwen pa ta renmen pou n ap bay pawòl pou nou fè koup la kòmsi pi bagay yo pi angrave. Pito nou pote bon ti mo rekonfò pou swa Katie oubyen Widy, yo toulède ap bezwen sa nan moman an. Se la m ap kite nou a videyo a, m p ap fè l twò long pou nou ka gade tout ti videyo a, e m panse ke si videyo sa ta rive al jwenn Katie and Widy tou, yo ka pran konsèy nan sa m di yo. Mwen ka bay yon konsèy konsa tou, nenpòt moun ka bay yon moun yon konsèy, ok? Pa twò ekspoze nou sou rezo sosyo, gade pou nou wè si nou ka jwenn yon moun, yon bon moun ki ka ede nou jere sa, sitiyasyon. Pafwa ou konn nan sitiyasyon, se yon moun ki ka ede w, ok? Ou gen dwa pa ka rezoud pwoblèm nan pou kont ou. Ok, mwen vrèman renmen koup la, m pa ta renmen anyen mal rive yo, sensèman, se ak tout kè m, lè m tande bagay sa yo, yo vrèman fè m mal, ok. Eseye aranje sa pou nou ka sove avni bèl ti pitit fi nou an ki se Kaïssa Joy, ke nou renmen anpil la. Se m ap kite nou nan videyo sa, nou ka wè, n ap wè nan yon lòt videyo ankò. Bye!